Oh! Oh! Fout yon zoklo la! Mwen ti w fè. Kòman wè ti m fè a? Ou wè pitit mwen nan lari, w ap di l ti vòlè. Kot sa m gen pou ti vòlè a? Vanessa. Ou pa wont? Malandren. Lè nou fè pitit, nou pa okipe timoun yo. Kounye a w ap wè pitit mwen ap vin rele l ti vòlè. Ban mwen vye marenn wi, fout mwen pou fò bwè ji. Lanmèd vye chen, chen sal, mèd. Willy! Lè ti manmi. Vin ba lò. Vin al achte yon ti ji mwen deyò. Pa pran tan non cheri, fè rapid. Wi. Ok. M a byen ba w ladann. Anfòm wi. Oh! Oh! Gade tenten. Ti vagabon! Ou fout nan yon lari menn, ou pa fout gade kote ou prale. Gade kaka mesye. Si m te ti vagabon, w t ap papa m. M fout yon zoklo la. Mwen ti w fè. Kòman wè ti m fè a? Manman! Shit man. Shit. Mesye. Mesye sa. Sa w ka fè? Pandan m ap mache, m annik frape avè l, ji a tonbe. La vin di ti vakabon sa sa. Nou te la nou wè sa k pase a. Oh. E pa e ou menm. Vini Willy, kenbe pou mwen. Kijan w fè wè pitit mwen nan lari pou tire kou sou li w ap di l ti vakabon, ti vòlè? Sa sa vle di? Ou konnen l? Ou wè pitit mwen nan lari w ap di l ti vòlè. Kot sa m gen pou ti vòlè a? Vanessa. Ou pa wont? Vanessa kisa? Ou pa wont? Ou sonje w te lage l nan men m? Ou sonje w te lage l nan men m? Ebyen, non, pa fè kaka sa! Chen, kijan w fè wè pitit mwen nan lari w ap joure pitit mwen ti vòlè? Ou pa t konn, ou pa t ap konn si se konsa l t ap ye? Malandren, lè nou fè pitit, nou pa okipe timoun yo, kounye a w ap wè pitit mwen ap vin rele l ti vòlè. Ban mwen vye marenn wi, fout mwen pou fò bwè ji, lanmèd vye chen, chen sal, mèd. Vakabon an jwenn pitit mwen nan lari lap joure pitit mwen ti vòlè. Vanessa! Vanessa! Vanessa wi. Pa fèm tenten sa tande, pa fèm sa tande, ou pat konn si se konsa l tap ye, chak tan nan lari m toujou ap wè w kounya w pa wont, e ji a w te bezwen bwè nan men l, ji a w te bezwen bwè nan men l, kote w pral la a? Salut manmi. Bonsoir. Se manman Vanessa? Bon. E li m te bezwen, silvouplè, ou ka fè mwen? Èske ap mande m pa konn kiyès ou ye? Bon, se te pou di l e Zo, m panse l ap wè ki moun. Ah, se ou k rele Zo a? Wi, mesye. Non. M ap rele l pou ou sou chans, men m pa kwè l ap ka fè dyalòg avè w non. Eseye kanmenm, manmi. Ou se sa? Vava? Wi, manmi! Vin pale w cheri. Sa w gen la? Mesye sa a ki di m rele w. Sa w vin fè la? Sa l vin fè la, manman? Non, m ap mouye l. Pa mouye l. Sa w vin fè la? Pa mouye l. Manman, kite dlo a tande. Pa mouye l. Ou gen kè w resevwa l la, li vin la, ou gen kè w resevwa l. Ou wè si ti woye, si ti woye lage. Non, pa fè m sa. Pa fè m sa. Poukisa w rele m la pou li? Poukisa m pral di avè l? Vanessa. Non, wè isi a, e mwen kòmande l. Non, manman, e pa kesyon kòmande. Kisa m pral di avè l? Sa m pral di avè l? Se mwen kòmande l. Si manman w, si yon moun vin kote w, m sipoze. Ok, sa l genyen? E pa konsa pou w aji. W ap fè dyalòg a moun nan. Ki dyalòg m pral fè avè l la? Avan w fè tout sa w ap fè. Sa w genyen? Pale m ap tande w wi. Ou swiv mwen, pale la. Silvouplè. Ou konn sa l sot di Willy la manman? Pandan m voye Willy al achte ji a, li joure Willy ti vakabon, li bay pitit la kou nan lestomak li wi. Ou lage yon timoun nan men m depi a 2 zan, kounye a pitit mwen gen 10 an, ou pa wont w ap mache sou pitit ou. Ou pa konn si se pitit ou kounye a w fè je w byen chèch pou w ap vin frape pòt lakay mwen. Toutous mete w deyò la tande. Toutou cheri, èske w gen kouraj pou w ka fè yon aksyon konsa? Bon, manmi, se yon erè ki te pase. M panse erè sa la, kanmenm l ap sèvi m egzanp de sa ki pase a. Men m panse sèl sa m bezwen nan men Van. Erè, men w konnen timoun nan, ou rekonèt li. Bon, aprè tout diskisyon ki te gen mwen menm avèk Vanessa, byen petèt, m panse nou pa t janm rankontre ankò. Bon, m panse. Nou pa rankontre ankò, te di w. Pa nou pa rankontre ankò, men ou te deja konn timoun nan deja. Ou konn se pitit ou li ye, men pa okipe l, men ou konn se pitit ou li ye. Ou pa dwe aji konsa tankou timoun ou vini nan lari, yon ti vakabon nan lari. Ou menm yon timoun nan lari, ou wè l, ou sipoze respekte paske ou konn n ap fè pitit lage nan lari a, nou pa konn kiyès ki pitit nou nan lari a. M konsyan de tò m, manmi. M panse si Vanessa ban m yon ti chans m fè yon ti pale avèk li, m panse l ap pi bon. Bon, kisa w vle menm? Bon, ban m yon ti chans pou m antre, pou m chita, pou n fè ti pale. Manman pa pran l anndan la non. Ou pa p antre la avèk bagay sa anndan an non. M prefere kite, kòm m wè ou bezwen chita pale avèk moun, m prefere kite kay ou a ba ou. Si se sa w bezwen m ap kite kay ou a, m ap pran pitit mwen m kite kay ou a ba ou. Sèl sa m te ka di w. Kote w pral avèk malfrendeng sa? Depi a 2 zan lage w timoun nan men m, kote w pral a malfrendeng sa kounya? Kounya w ap vin pran piti yo. Pa m p ap pran piti, e sa k fè y ap ba w tout non an, ou nan renmen pran piti yo. Kòm ou di kay sa e ou menm ki dirije l e ou kòmande l sòti pou bat mwen, m ap kite kay ou a pran moun ou an fè l antre anndan. Mwen menm m pa, m pa, m pa, m pa la, m pa la. Fè l ale. Fè l ale. M gen gran pitit avè l. E pitit mwen fè pitit mwen pou kò m. Fè l ale. Manman fè mesye ale. M pa bezwen tande anyen. Lè m te pran l nan kamyonèt la, m te di l fò l okipe timoun nan. E kouri l te kouri, l te sove anba men m wi. Bondye fè vwazin nan te gen tout videyo l te ba ou sou tout TikTok ou te wè. E sove l te sove anba men m. Kounye a w pa wont w ap vin tande, tande, tande nan bagay bon moun ou sa w gen pou jwenn. M pral, wi li vini! M ap fè valiz mwen m kite kay la. Nou pral fè valiz nou, nou kite la. M oblije, m oblije, m pa ka, m pa ka. Fò m resevwa l pou m tande sa l ap di, pou ki desizyon l. Sa papa a di nou? Ça va? Vanessa. M ap tande w wi. M panse w dezentere m. E m panse sa sèvi m yon egzanp, li sèvi m yon leson. E l dwe sèvi tout gason yon leson. Bon w pa wont w ap vin pale konsa la? Ou fè je w chèch. M pa gen anyen pou m di avè w. Tout pawòl anpil la men moun ki pral pale avè w la, men ni Willy. Willy, eskize w de sa k pase a. M panse sa aprann mwen, aprann tout gason pou okipe pitit yo. Dat m ap sipliye yo, dat m ap pale avè w, e dizan pitit mwen gen la. M panse m fè ou menm manman w epi grann ou tò. Kounya m panse m ap tann yon mo bò kote pa nou. Willy bwè ti ji a tande pitit. Bon, epi men sa m t ap di w. Ou konnen depi w ou rankontre yon moun nan premyèman, gen yon dyalòg ou gen ansanm avè l, dyalòg la mennen lwen. Ou vin arive nan kontak a moun nan, moun nan ansent pitit ou. Men, si l ansent, depi lè l ansent, ou konnen pou ou l ansent. Depi l di se pou ou l ansent, ou reprezante w nòmal, kite l se pou ou l ansent. Depi sou 2 zan ou pa janm mete l. Se timoun nan lè l gen 2 zan, ou pa janm mete l, ou pa janm wè tras li. Wi non, sa m di a. Bon, sa w di a manman se reyalite m panse apre zen nan kamyonèt la, avèk prezans lè Willy gen 2 zan m panse kanmenm mwen fè tèt mwen tò de de prezan. Men m panse apre tout sa k fin pase la yo, sa nou ta vle la se rekipere pitit nou. Rekipere pitit la pa ka, fi a pa ka fè sa non. E pa ou menm ki te fè l antre la, wa degaje w ansanm avè l. Ou pa okipe l, kounye a si w fin pran responsablite w, kounye a la bon, men lekòl ouvri. Lè w ap di lekòl ouvri a manman, sa w bezwen lè w bezwen èd nan men mesye a pitit mwen pa al lekòl? Lekòl ouvri, lekòl ouvri kounye a la menm l ap oblije pran dwa papa l. Ki dwa papa l pral pran la? Poukisa w bezwen l pran dwa papa l la? Valè timoun ki nan lari ak te se manman yo ki manman yo k papa yo pa viv. Ki responsablite vakabon l ye wi. Willy, sa w di konsa? Non, men si sa va pa pase. Men si sa va pa pase. Enben, Willy yon egare li ye, m pa esplike l tout istwa yo. M pa esplike l tout istwa yo. Bon, Willy konn tout bagay yo. Mesye, ale. Ale. Mèsi, manman. Ouvè pòt la, ale, ranvwa l ye, m pral voye dlo dèyè l. Manman, fè l ale. Chita, ou gon dènye mo pou di. Ou vin pran responsabilite pitit ou, pa vre? Bon, se apre tout sa ki pase yo, se sa objektif la ta ye. Ou pran responsabilite pitit ou. Depi ou vin, Mete sa la. Ou rekonèt tò ou pran responsabilite pitit ou, se tou dwa ou pou okipe pitit ou. Apati de jodi a la, pitit ou w ap vin okipe l kòmsadwa. Vin pran pitit ou, mennen l lekòl, mennen l vini, okipe pitit ou kòmsadwa. E sa w bezwen? Vini, vini. Willy, m panse grann ou pale wi. E sa w bezwen? M retire kò m la pa la m, w a degaje w. W a degaje w a pitit ou. La pa la m. Manman mwen ye. Kisa se pa kò li ye? Li pi fò tò se li. Li vin, li vin eskize, li vin wè kisa kò li. Kounya la li vin pran responsablite pou ou. Èske w dakò pou yo kite w? Hein? Ou dakò pou yo kite w? Si w dakò pou yo kite w,.